Nou di tout moun bonswa, pi gwo enfòmasyon nou va gen pou n devlope pou ou apremidi a nan jounal sa, pòtpawòl lapolis lan, nan yon konferans pou laprès, Garry Desrosiers anonse gen manda pou 14 moun e nan dosye ansasina Jovenel Moïse lan, ladan l li site Félix Joseph Badio, e chèf gang ame ki ap simen latèrè nan rejyon Pòtoprens nan Vitelhomme Innocent, men tou pastè Gérald Bataille ak 8 polisye li bay non yo nan kad dosye ansasinay Jovenel Moïse lan, daprè sa pòt pawòl lapolis lan fè konnen nan yon rankont ak laprès kote l te abòde lòt kesyon operasyon lapolis mennen ak lòt dosye ki prale devan lajistis. Pandan sa, genyen asistan sekretè deta pou afè emisferik, n ap pale de Etazini, Brian Nichols, ki fini misyon ni maten an ak yon konferans pou laprès li te bay nan anbasad amerikèn nan, e kote l te rankontre Ariel Henry, gouvènman nan, epi avèk HCT a. Li deklare li kondane vyolans gang yo ki lakoz anpil moun pèdi lavi yo, e plizyè polisye te pèdi lavi yo pandan mwa janvye ki sot pase la, e li fè konnen tou yo anonse Etazini deja idantifye anviwon 50 Ayisyen pou yo bloke viza yo epi enpoze sanksyon finansyè kont yo. Diplomat ameriken an fè konnen Etazini atravè USAID angaje plis pase 60 milyon dola kòm repons imanitè espesyal nan kad batay kont kolera pou Ayiti. Li fè konnen li ankouraje Ariel Henry, gouvènman ameriken an toujou ap apiye pou fè jefò avèk HCT a e pou yo kapab restore lòd demokratik epi plis fleksiblite nan sektè politik sosyete sivil ayisyèn nan ak sektè prive a e ki nesesè pou pèmèt ke peyi a soti nan kriz li ye a. Nan sa ki konsène rapò Nasyonzini ki montre tout gwo zam sa yo k ap touye moun nan peyi Dayiti se nan peyi Etazini yo soti, ebyen Brian Nichols fè konnen y ap panche sou kesyon moun ki ap fè trafik zam e nan rejyon Karayib lan, paske yo pale tou de moun nan kominote ayisyèn nan, e patikilyèman Florid, ki nan komès sa ki jite anpil, ki rapòte anpil lajan. Li fè konnen pwoblèm Ayiti a, li dwe soti nan mitan Ayisyen yo yo menm, pandan l fè konnen Etazini se pi gwo apui peyi Dayiti genyen, e li rale chif pou montre valè èd depi 2010 Ayiti benefisye, ki monte an milya dola nan men gouvènman ameriken yo, paske plizyè gouvènman pase depi dat sa. Lòt gwo pwen nan aktyalite a, n ap genyen reyaksyon ansyen minis jistis ak sekirite piblik Mèt Camille Leblanc, ansyen depite Marie Gorat Déus Deronette, konsènan pozisyon gouvènman defakto a ki di se pèp lan ki pou defann tèt li. La, y ap kòmante 2 kominike ministè jistis ak sekirite piblik pibliye sou afè ensekirite a, nou konnen ki sitiyasyon deteryore nèt e hors contrôle, e à un point tel kote ministè jistis ak sekirite piblik mande olye pou l ta ale nan sans dezarmeman, se armeman e li ap fè pwomosyon pou li, paske l di tout Ayisyen pou defann tèt yo ak zam yo andedan kay yo. Pou Mèt Camille Leblanc, ansyen minis jistis ak sekirite piblik, e li fè konnen se yon aksyon e kriminèl ak malonèt konsènan 2 kominike sa yo, e n ap genyen pou n tande l. Epi konsènan batay gang ki te atake 2 zòn tankou Solino, nou genyen Jenson Jean Baptiste ki lanse yon apèl bay tout sitwayen konsekan ak notab ki gen nan kominote epi leta ak sosyete sivil pou sipòte inisyativ yo mete kanpe sou pye pou kreye yon komite fasilitasyon lapè nan Solino. N ap genyen pou n pale de plizyè lòt pwen ankò nan aktyalite lokal la ak aktyalite entènasyonal lan. Nan aktyalite entènasyonal la, Prezidan Biden anonse l pral genyen yon pwojè pou l enpoze milyadè ameriken yo 25 pousan pou yo peye enpo sou fòtin yo. Pandanstan sa, Inyon Ewopeyèn anonse li ap bese presyon nan sa k konsène èd leta konn bay, leta ewopeyen yo konn bay antrepriz yo pou anpeche yon egzòd endistriyèl ewopeyen ki pral monte tant yo nan peyi Etazini. Epi, nan okazyon jounen mondyal fanm nan, gen yon apèl entènasyonal pou lapè, yon seri de fanm ki soti nan lemond antye te lanse yè nan peyi Mawòk. Yo rele tèt yo Guerrières pour la paix. Epi se kou lapli misil tonbe nan peyi Ikrèn, Larisi revandike zak sa kòm yon repons li pote bay Ikrèn, li di ki eseye antre lakay li. Apre l fin limen dife rasism lakay li, prezidan Tinizi an, Kais Saied ap eseye mete dlo sou dife sa yo lè l ap pale de kontinan afriken an, alòske se nan kontinan an menm peyi pa l la ye, men l t ap pale de Afrik nwa la, ebyen li di se zanmi nou yo ye. Alòske se li menm menm ki te limen dife rasis lè l te di moun sa yo soti pou yo chanje nati sosyete tinizyèn nan, li te pale de gran ranplasman, menm jan ak pawòl sa k ap pale depi lontan nan yon seri de peyi oksidantal, e gwo pawòl rasis. Epi yon eksplozyon nan yon kay nan peyi Laswis lakòz 4 moun mouri. Se enfòmasyon sa yo ak anpil lòt nou va genyen pou n devlope pou ou apremidi a nan jounal sa.